Hello, bonjou tout moun, kòman nou ye? Non m se Juan Hyppolite. M vle fè yon ti videyo pou nou tou kout jodi an, e videyo a vrèman enpòtan. Sijè jodi a se sou sèvis, kote ke li menm, Leta ayisyen an, sektè prive a, dwe mete plis sèvis pou pèp ayisyen an. Paske pèp ayisyen li menm sa li ye, li se yon sous de revni kote ke li menm chak jou, li ap pran kòb pou li peye gouvènman an taks, pou li achte bagay nan men sektè prive a, se ke fòk li ka jwenn sèvis. Pa egzanp, si w ap pran DGI, kote ke gen anpil Ayisyen k al ladan chak jou, si w ap pran anbasad la, anpil Ayisyen al ladan chak jou, si w al pran kote k ap fèt, k ap fè paspò yo, si w ap pran kote k ap fè kat idantite yo, tout kote sa yo nèt, Ayisyen ale ladan yo chak jou. Se ke pafwa w wè gen ling Ayisyen ki kanpe deyò a anba solèy la nan pousyè a, an lapli tonbe moun nan mouye nan ling lan. Se li enpòtan pou nou panse ak bagay sa yo. Se ke kòm prezidan li menm nan diskou li, li toujou di ke li vini pou l mete lòd nan dezòd. M ta renmen wè ke lòd nan dezòd sa yo kòmanse nan bay pèp ayisyen an bon sèvis. Paske Pèp ayisyen an se yon èt vivan li ye tou. Si menm jan ke nou menm otorite yo lè nou vwayaje nan peyi etranje, nou wè ke lòt peyi yo bay bon sèvis, fòk nou kapab mete bon sèvis nan peyi a tou pou pèp nou an ka jwenn li. Etan ke yon jèn ayisyen, mwen twouve ke li menm li enpòtan pou m pale de sa. Ou menm tou lè jèn ayisyen ki nan peyi a tou, ki ap viv Ayiti, swa ki ap viv nan peyi etranje, li enpòtan osi ou menm pou w leve vwa w pou mande ke fòk pèp ou a jwenn bon sèvis. Se pa bagay politik k ap pale la. Sa se bagay, yon bagay nòmal li ye. Kote ke pèp la li menm si l depanse lajan, fòk li ka jwenn bon sèvis. Si moun nan al nan biwo, fòk ka gon è kondisyone. Si moun nan moute yon machin, yon lòt moun pa ka chita sou li, epitou li pa gen plas pou l chita, epitou li cho. Fò nou panse a tout bagay sa yo. Menm nan lekòl yo tou, timoun nan pa jwenn bon sèvis nan lekòl la. Se bagay ki vrèman enpòtan pou yon peyi nan devlopman yon peyi. Etanke jèn k ap panse, etanke jèn k ap viv nan lòt gwo peyi, si ke ou menm ou nan lòt gwo peyi ou jwenn gwo sèvis la ou menm, fò w ka swete pou peyi pa w la jwenn li tou. Ou pa kapab viv byen nan yon peyi etranje, w ap viv byen Lafrans, w ap viv byen Kanada, e tou timoun Ayiti a li menm, moun Ayiti a li menm, li pa ka jwenn sèvis sa yo, e tou ou pa ka pran yon minit nan tan ou pou pale de sa pou pèp la. M panse ke se yon bagay ki vrèman enpòtan. M panse, m ta swete ke plis jèn kòmanse pale de bagay sa yo pou ede peyi a devlope. Paske, lè ou chita ou pa di anyen, oswa ou pa janm fè yon ti panse sou sa k ap pase lakay ou, tout sa ede peyi a rete nan mizè a. Men lè w mete pa w la deyò, ou pale de li menm, ou ba pa w la plis jarèt, se patisipasyon pa w ou pote nan devlopman peyi a. Se nan fason sa a, mwen ap di ke li enpòtan pou moun ki vwayaje yo, ki ap travay nan gouvènman yo, ki vwayaje yo kòman lòt peyi fonksyone, pou moun ki nan gouvènman an tou, ki vwayaje ki wè kòman lòt peyi fonksyone, pou moun ki nan sektè prive a, ki vwayaje nan peyi etranje, ki wè kòman peyi a fonksyone, anben, ann kòmanse fè sa lakay nou tou. Ann kòmanse bay pèp ayisyen an sèvis. Poukisa nou oblije kenbe yo nan mizè? Poukisa nou oblije maltrete yo kòm bèt ki pa gen paran, oswa ki pa gen mèt? Fòk nou menm nou kapab fè sa k rele bay bon sèvis nan peyi a. Se pou sa m fè ti videyo sa tou kout. Jan m di la, fòk nou menm nou ka bay vwa nou, fòk nou ka itilize vwa nou pou nou pale pou pèp la, fòk nou ka itilize vwa nou pou devlopman peyi a ka fèt. Se pou sa la, ou menm ki tande m lan, ou ka fè videyo pa w tou, pale, pran yon sijè, pale de li, nan fason ke pou pèp la li menm, pou vwa pèp la ka tande, e tou pou peyi a ka ranje. Ankò, non mwen se Juan Hyppolite, ann travay pou n ba pèp la pi bon sèvis. Ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki nan yon gwo travay Ayiti, ki nan yon gwo pòs, itilize vwa w pou peyi a ka devlope. Pa rete an silans. Se mesaj la m te gen pou nou jodi an. Yon lòt fwa ankò, n a pale plis. Bye.